No, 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 no. Yon moun vin fè Nicaragua bòdè. Lè w tande yon nèg di w l sot Chili, li sot Brezil, li wè l la, li gen dwa pa gade l pou anyen paske li latè pwomiz. Li latè benit. Donk pou li menm li fin rive. Men w ta gade pakou yo pa dèyè pou di ke e la m te ye. Donk fò m pran prekosyon. Gen nèg la ki gentan depòte wi. Gen nèg ki gentan, gen nèg ki sòti Chili, ki sòti Brezil, ki fin fè gwo pakou, pase, travèse dlo Panama, vòlè brake yo nan wout, sot Kolonbi, lè l vini a kisa w konnen l al ladan l? Li nan baz. Li gentan ap pote ale pote tounen, fè ti bourik, jwe domino. Li pa wè non, li pa wè mizè l pase pou l te bay tèt li kote pou l di bon kite m vin latè pwomiz. Non, lè l rive latè pwomiz, kounye a lè li wè limyè limen nan tèt li, epi sa w tande a l fou. Nan travèse fwontyè wi. Gen nèg yo depòte, yo depòte. Ou toujou ap di ou pa gen chans avèk gason. M pa gen pwoblèm avèk ou. Men èske ou toujou fè yon remak ke pwoblèm nan se ou menm li ye? M pral eksplike w. Gason pa bezwen anpil bagay pou l dosil, pou l tounen yon bebe, paske gason se ti bebe. Men ou sipoze konn kijan pou trete l. Gason bezwen 3 bagay nan men w, respè, lanmou, atansyon. Premye bagay lan se respè. Ou sipoze bay mari w respè, mennaj ou respè. Pe enpòt kote w ye, pou moun pa griyen dan sou li. Sa se nimewo 1. Dezyèm bagay, ou sipoze bay mari w, mennaj ou lanmou. Ou wè lanmou? Lanmou. Lanmou konn fè gason kriye kou timoun piti. Paske imedyatman ou nan diskisyon avèk moun nan, tande m byen, li te mèt se ou menm ki antò, oubyen se li menm ki antò, l ap moute sou ou avèk fòs, bese w, kalme w. Lè w kalme w, pa vle di ke w pè l non. Non, sa pa vle di ke w pè l. Ou jis poze w. Paske lanmou fè menm lyon poze. Lè w poze w, ou pale avèk li. Papi, poukisa? Se ou menm ki antò malgre sa w toujou ap fache sou mwen. Ou pale avèk moun nan avèk yon dosil. Ou ba moun nan atansyon. Li te mèt sot twonpe w wi. Papi, kisa m pa ba w ki fè se lòt fi ou chwazi fè sou mwen? Ou fè konsyans li repwoche l. Sa pa vle di ke w pa bon fanm, sa pa vle di ke se figi l w ap achte. Twazyèm bagay, atansyon. Pou ba mari w atansyon, mennaj ou atansyon, sitou si w ap viv yon relasyon long distans. Ou pa bezwen tann se li menm ki pou leve anvan k pou ekri w. Pafwa l konn ap gade si w ap ekri l. Ou pa bezwen atann tou ke w m ap ekri l chak jou men li pa janm ekri m. Non. Depi w leve, ou sipoze di papi kòman w ye, kòman nwit lan te ye. Madanm ou pa bò kote w, m konnen w pa byen dòmi. Paske gason renmen lanmou. Sa se pou relasyon long distans. Ou konnen se ti foto a k ap fè l plezi, se ti videyo a k ap fè l plezi. Ou just voye l ba li, li pa bezwen mande w sa. Sa se pou relasyon long distans. Ou konnen se avan pou l dòmi nan telefòn nan pou l dòmi byen. Li pa bezwen ap sipliye w pou sa. Just fè l. Ou wè lè sa, l ap santi l 10 000 fanm oubyen l 10 000 òm. Ok? M t ap pale pou moun ki a distans, kounye a ban m revyen avèk moun ki ap viv nan menm kay. Si mesye a sot travay, ou sot travay avan l, ou tande pòt la ouvri, fò w tounen yon ti bebe pou di, wouy, papi m vini, men papi tololo. Ou wè lè w fè sa, yo, moun nan santi li gason, moun nan santi l ap viv yon lanmou. Ou kouri al anbrase l, ou kouri al bo l. Papi, kòman jounen an te ye, kòman nwit lan te ye? Si se lannwit l ap travay, pou di kòman nwit travay lan te ye. Si se lajounen, pou di kòman jounen travay la te ye, papi. M pa t manke w, m pa t si, m pa t sa, men madanm, ou konprann? E si se ou menm k ap sot travay, ou antre lè w parèt, ou sipoze parèt ou bo. Bonswa papi, ou bo l nan bouch, kòman w ye? Kòman jounen an te ye? Jodi a ou off, ou fè jounen nan kay la, ou pa panse avè m? Ou jis chache yon fason pou kenbe relasyon w. M pa di sa pral fè nèg la p ap twonpe w. Men, li pa ka kraze relasyon w. Si nèg la chwazi li ale, ou mèt kwè m, w ap toujou rete nan panse l. Gason pa mande anpil bagay pou dosil li. Paske gason, gason se ti bebe. Wè imedyatman gason jwenn lanmou, l ap kat pat devan w. Se ou menm k ap mennen l. Se kòmsi li se tele a, ou se remòt lan, w ap kontwole l. Epi, tout bagay fini wi. L ap fyè pou l di, oh, madanm mwen tèlman gen lanmou, madanm mwen tèlman gen atansyon, tou sa.